fanm mwen, ou ansent pou mwen, m ap ba w se ou, menm lè m nan kay la m ap fè nenpòt ki bagay, pa vin pran pòz jalouzi w. Ou tande? Pa vin pran pòz jalouzi w. Èske w dakò ansanm avè m? Wi cheri, tande byen, m ap pran responsablite. Jan w wè m di w lan, piga ou kite moun konnen anndan kay la ke ou se fanm mwen. Men w ap toujou renmen avè m? Oh, a cheri, menm si moun tankou m ta gen nan lari a, e Jerax sou ou la wi. M pa ka pa renmen ansanm avè w, men sa w fè cheri. Demen si Dye ve, a 10 è, prepare malèt ou m ap vin chèche w. Depi m nan kay la, se frè m pou toujou ap di, piga w janm di mari m oubyen mennaj mwen. Ou tande? Si w fè kaka, se ou k ap. Ey, gwo Jera, m gon nouvèl pou ou, m gon nouvèl pou ou. Rezidans mwen tonbe la, cheri. E airport la m ye la m prale. Ban m di w yon bagay. Kòm se mache w ap mache bay pitit agoch adwat, se yon vagabon w ye. Mwen m pa m nan m ale avè l. Lè l gran w a chache rekonèt li tande. W a chache rekonèt li. Pa bezwen vin chèche m non, papa. M fin avè w, vagabon sal. M ale. Ou gen yon zo pwason pou koke lan gòj ou. Orevwa tande. Si n pa wè isit, n a wè lòt bò, oke? Vagabon sal. Vagabon. Se kounya m reyalize Anndan kè m gon bèl bebe Pou jan m ap viv yo di m varye Men se lanmou k pote m ale Fanm pa m nan tou kalifye M pa kyè si pou marye Paske avè l m deja mare M jwenn moun pa m nan m tou valide Tout pay netwaye. Bon sa moun tiktok sa yo gen? Gadon istwa. M grangou la. Fedline! Fedline! Wi madam. Vin ba lo. Sa vle di ou menm. E mwen k pou rele w pou m ba w kòb pou al fè mache, ou pa konnen e fò w mande m kòb pou al fè mache? Bon m pa konnen mwen depi m maten w leve nan telefòn ou ye. M wè w leve se kouche. Humm. Ou pa konn de princess ou ye nan kay sa. Kay sa e mwen k kòmande l wi. Mouche mwen. Yon ti viv wi m ta manje. Ale vit wi. Sa l frekan kantite l ye. M pa yon timoun piti pou moun nan chita l kwaze l tankou yon prensès pou l rele m pou di m al nan mache. Jera, kòman w di? Oh Jera, m tèlman gen pwoblèm la pitit. Hey! Yo pase sou mwen, vòlè pase sou mwen wi. M pèdi ni paspò ni tikè pitit. Tout bous mwen, menm bous mwen m pèdi. Pitit, pwoblèm, pwoblèm. Kounya la pitit, sa m pral fè la, se nan otèl m ap desann wi. Ah ok ok. M ap vin jwenn ou? Ok bebe, pa gen pwoblèm. M ap vini. Ok bby. Kote wè limena sa al nan mache avèw pou wap vin men lèl vin la lap jwenn avèm oh fòm al benyen oh oubyen se pa yon dlo. Papi! Papi! M pa dlo silvouplè. Ah, si w kouche la wap deranje m. Oubyen mwen pou mache sou ou? Oh. Eh mwen pou mache sou ou. Kouche anndan men ou deranje m. Ban mwen. Ay kote kouche la? M pa gen dwa kouche? A m pa di sa non. Sa m tap di w la, pa gen dlo. Pedro al nan mache pa gen dlo. Lè li pou l fè manje mwen m pa gen dlo pou m bwè. Ay! Al pran ti dlo mwen m bwè. Men ou pa wè w bon anyen non cheri. Kòman sa papa? A dans ou te vin ou di m ou kap kòmande a kounya menm dlo pou benyen m oblije se mwen k al chache l. A di papa mwen pou al pran dlo pou m benyen? Pa gen danje cheri, pa gen pwoblèm. Tout sa w vle pou le moman m la m ap fè tout. Bon, ou mèt di m fè twalèt ou menm, m ap fè. Ale, ale, pran dlo. M cho wi. M di w pa gen danje cheri. Ou fin pale, se rèn ou ye. Bye bye. M la pran ti dlo pou m benyen nan tout pakèt paran. Derespektan, tifi a chita yo pou al pran dlo. Pa gen pwoblèm, pa gen danje. Tout sa l di m fè m ap fè. An verite m ap fè. Yon jou sa gen pou l fini. Pa gen danje. Ok. Men dlo a wi, madanm. Woy. Men nan douch la, men ti dlo nan douch la pou mwen. Oh! Bòs mwen! Monchè. M konnen w ap tann mwen lontan men. Monchè m ap tann lontan. M panse w ap vin ankò men. Vye blokis wi papa ki gen la men. Nou tou bezwen m anpil men. Ah monchè, monchè nèg pa w gen pwoblèm men. Sa w gen menm? Sa k pase menm? Monchè, monchè m ap mande w padon anvan, eskize m patnè m ba w manti men. Ah ben. Bon bagay grav. Monchè, M pa ta di w sa non, men kòm se ou menm ki patnè m, m pa gen lòt moun ankò, se ou menm m oblije di sa menm. Monchè, men sa k pase patnè m. Efektivman, jan w te mande m nan patnè m, m gen yon dam. M avè l, manzè gen 2 pitit pou mwen e m aprann ke manzè ansent. Sa vle di ke m pa t vle moun konn bagay yo, sitou moun legliz, ou konnen yo landjèz anpil patnè menn. Epi m oblije, ou konprann? Ou chonje yon lè, lè n te kanpe bò machin nan, lè n t ap, e dam sa k te rele w la? Li menm w apa. M poko janm ba w sezisman patnè menn. Men sa k pral pi rèd la. Wi. Mwen gen yon lòt fanm ki ansent pou mwen. Manzè di m la, monchè, Kim, m oblije pase yon may sou Kim. M pase yon may sou Kim, e se ou k pral ede m jwe jwèt la la menn. Mwen gen yon lòt fanm ki ansent pou mwen. E gen yon lòt ti piti m wè l poko vin bò kote m, m sispèk li ansent. Men gen youn, men sa k sove m, manzè ansent, m te gentan di m pral pran l, men se yon ti piman, se yon ti piman. M ta pral pran manzè, men m konnen se mizè l ap fè m pase anndan kay la, rezidans li tonbe. Li di m l ale, o lè timoun nan gran m a wè l kòm m pa vle a, fèk gade li. Kounye a la patnè pwoblèm mwen patnè dam nan bagay, mwen oblije fè yon antant ansanm avèk dam nan. Mwen di l, m ap mete l nan kay la, men toujou fè konnen ke li se kouzin mwen. Men sa w ap, men pou sèt sa m rele w la patnè. E ou patnè m, pwoblèm ou patnè m, tout patnè. Men sa w ap fè pou mwen. Ou ap, gade, pandan m lakay la, w ap rele m. M ap pran telefòn nan kòmsi se kouzin nan k rele m. Lè m fini, se, ou konn fanm, e bèt ki jalouz anpil, ki m jalouz anpil. M pral fè konnen ke se kouzin mwen an ki gen pwoblèm a mari l, m ap mete l nan kay la. Ou pa bezwen bay koze w. M gentan sou men m. Monchè, jere sa pou mwen, patnè. Monchè, konsèy ke m ta ba w menn, ou gen biznis. Ou wè sa w ap fè la, sa pa janm rele jèn jan. On nèg ki gen on pakèt fanm, sa rele mawozo. Monchè, m pa konn si se dejwe, paske moun yo dèfwa, lè yo pa ka manje w, yo dejwe w. M pa konn si se sa yo fè, kèk bagay mistik yo fè dèyè m. E m p ap priye ankò, m pa nan lapriyè, donk m vilnerab, ba yo ka fasilman. Yon vrè jèn jan, men nou konn kijan l viv, li gen ti biznis li, li gen on sèl madanm, li marye l, ret lakay li avèk on sèl fi, l jere fwaye l. Monchè. Sa se bagay vakabon, ou ka mouri wi Jera. Monchè, men sa k pase. M gen bagay ki te rive m deja nan vi m. M vin pa pran fanm pou anyen, kòmsi m pa kè de yo menm. Men m vin reyalize patnè men, laj ap monte sou tèt mwen. Donk m ka ret konsa la pa depi gon kololo pran m se yon fanm, se fanm ki fanm pa m t avè m, se li k ap delivre m. Monchè mèsi anpil tande papa m. Ah m gen bagay m pral regle la menm. Jere sa menm. Ah monchè, monchè pa gen pwoblèm non. M ap tou moute anlè a. Enben ok, ok, ok baz, ok, anfòm. Mwen voye moun nan mache, m pa menm soufri m te kapab. Ey, ey, oh, Fedou m pale w, kounye a w ap pase ou wè m ou pa ka salye m. Si m di w mwen gen moun nan m fè w pi gran peche. Oh, m pale w, m pa yon bagay m ap di w, m pale w. M tèlman prese la. M pale w, oh, ou prese, m rele w, e Deblozay ou k rele w la, e mwen toujou, m toujou rele Deblozay wi. Jamè m panse w pa Ayiti ankò. Kijan, ey, kijan Depi lè w te fin kwaze avè m nan, m panse w pa Ayiti. Kijan w fè sanwont konsa w menm? A vle di nan mache w sot la? Mwen m panse lè w te fin kite m nan lè w pral nan mache se nan bèl Aylix. Wi mwen m panse nan vi lib ou t ap ye. M panse vi makèt se nan machin ou ta pral. Apa souf leve a fin deplimen w nèt. Oh oh! Epi an ou pa depi lè m fin kite w pa wè lestomak ou wè tankou lestomak pa pita. Non fò w konnen mwen menm depi lontan m te konsa gade figi w. Depi lontan w te konsa? Kijan nou menm fanm ayisyèn nou sanwont konsa? Imajine w, nèg la ou pa konn ki vi l t ap mennen. Li nèt pran w li mete w nan yon kay, ou pa konn si kay pou li, ou pa konn si l pa nan dwòg, ou pa konn si l pa bandi, ou al pran yon vye lepè, gade, gade tò, gade yon zèl boyo nan pye w, ou pa wè mwen menm? Gade. Humm wouyy cheri humm. Rete! Li bon. Humm cheri humm humm cheri ala bon bebe. Lè kay pa kay ou papa. Salut madame, salut. Pou kounya la, jalouzi la wap fè la toujou? M pa tap janm ka fè jalouzi pou yon manman 3 ba savon lave w. M pa kwè sa wap jwe la regade w non. Kijan yo pa regade m nan m te avè w. Ou pat janm konsa, gade yon zèl boyo nan pye w. Ou tankou zèl ravèt, ou tankou manman dekonm, ou tankou 12 janvye. Oh oh, gade figi. E ou menm, ou pa depi lè m di w wè lestomak ou tankou lestomak papi. Pa fè sa, depi lon, sa e talan m ki konsa. E pa vre, e pa vre. E talan m. E pa vre. Paske si yon moun ap byen gade pwoblèm m te ansanm avèk kounya e de bagay diferan li ye. Ou pa bezwen Kisa w gen, bon ok, bon kisa w gentan posede la menm pou m te envite w? Ay, e twòp valè m ba ou, e twòp valè m ba ou fè m kanpe. Kounya kote w kanpe a la, arete, e tann w ap tann la m tonbe la. Ap tann la m tonbe? Ay ou mèt ale, e sou pil fatra m ta vide w la wi. Bon monchè, e sou pil, e pil fatra mwen k sanble avè w. Gade tèt li. Sasou! Wi, m ap vini wi. Oh, chèf nou. Kòman w ye? Ou konnen fè m bagay m pa renmen? Kisa m ye la valè? Alò chak fwa pou m ap pale ou pou yon sèl bagay. Sasou, te kwè m di w ou se yon nouvèl moun kounya. Ou se yon nouvèl kreyati. Gen de seri de bagay ou pa sipoze fè. Ebyen, se pa fòt mwen non, se gason ki cho nan kò m. Mwen di l non kay la pa kay mwen paske se yon zanmi m ki mete m la avèk yon zanmi m ap viv. Li cho nan kò m kounya m pa renmen. Men se anndan, m pa kwè l non. Se pa anndan, se mank de respè wi sa rele. Pou yon moun ap soti anndan byen souri konsa kòmsi ou sou mouvman. M pa renmen l non, sa pa fè m byen ditou. Enben ok madanm, apre sa m p ap fè sa ankò tande ok. M p ap. Kan nou malad nou konn Bondye. Men apre de sa depi nou fin geri, nou bliye Bondye, nou bliye si Bondye egziste. Ah madanm ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale, ou mèt. Bondye la pou lave epi tou rantre w al nan kinan. Antoulèka ann rantre ann al mande Bondye padon. Enben ok madanm, ann ale. Tann dat m ba nèg la fè yon baton, yon bizdi pou mwen kay gade gade. Nèg yo kanpe konstriksyon, konstriksyon pa janm ka fini mesye. Pou langèt. Se m pa renmen afè avèk ayisyen non menn. Jera. Oh. Se, gade moun yo mesye, bagay ap byen koule pou ou. Gwo Jera cheri. Kòman w ye la? Ou mande m kòman m ye? Oh, jan m wè bèl sa? Wè, ah, w ap fè kòb, wi, w ap fè kòb. Kòman fè pou m pa ta bèl la, Jera? Ou ta pase wè m? Bien sûr, m anemi, m pa wè règ mwen. Ou pa wè règ ou? Non. Ah, oh, bon, ou gentan fin bay. Anemi w anemi menm, wi. Wè, m konnen m anemi men m pa wè règ mwen. Ou t anemi deja, ou vin pa wè règ ou. Bon! Se chache nan tout raje, chache kèk vye fèy bagay ou manje. Ou wè si w a gen san kounya la. Jera, kiyès ou voye chache fèy nan raje a, mwen menm? Enben, bon, bon, e pa anemi w anemi, bon, anemi w anemi. Jera, m al lopital, m ansent. Ou ansent? M ansent, cheri, m ansent. Waw. Ooh, papa pitit sa ap kontan anpil. Wi cheri, bon tou la pa kontan. E sa? Paske m ansent pou ou, Jera. Ban m yon pawòl, èske se vòlèz nou ye? M wè vire tounen, chak semèn gen yon youn ki vin kote m, kite m pale manman. Kite m pale. Ou gen de posiblite. De posiblite nan kisa? Ou gen de posiblite. Premyèman, tonton nan se polis. De klen, yon apèl sèlman, ou gentan la. Ki mele DM tonton e polis? Dezyèmman cheri, nan vilaj la m sòti. Nan gran kote w konnen an, e la m sòti. Bon, m te konn di m se Dèlma w abite. Kounye a ou gentan di m e nan vilaj la m sòti. Men nou vòlè. Nan vilaj la m sòti. Pa fè erè ditou cheri. W ap pran swen pitit la e w ap pran swen m. Un point c'est tout, m p ap pale. Bon, e dan lavi, fò yon moun toujou bat pou pran responsablite w. Kòm ou di m se pou, kòm ou di se pou mwen w ansent. Pou ou m ansent. Se vre, m t al nan kichòy ansanm avè w, men m pa twò kèk tan. Si se vòlè w vin dèyè vòlè. Se tou nòmal, bon yo te kidnape w. Ou bliye yo te kidnape w. Bon, men sa n ap fè. Bon, nou pa nan pale anpil. Nou pa t ap janm nan pale anpil. Èske w konnen m gen madanm nan kay kounye a? Ou konn sa? Kounya w fè m konn sa. Enben, ou tou konnen. Enben, m pa t janm wè w, m pa t konnen anyen. Mwen menm, se pou bag la te ye, m pa t konnen m gen madanm nan kay. Ou dakò ansanm avè m? Enben, m blofè. Nou pa blofè tou menm. Apre ti vòlè sa vin kote m, li vin di m, o, o, o. Regle afè w la avèk ti vòlè la. Ti vòlè sa. M gen de bagay m al regle. Bon, manman. Regle afè w la avèk ti vòlè la. Manman, men sa k pral pase. M pral fè yon plan ansanm avè w, ou fè kaka se ou k ap wè l. Gade tan pakèt flè mezanmi. Mwen m gon Fedly la m pa konn poukisa l lè konnen kay sa e kay manman li a kay papa l. Oh oh. Hee gade fatra nan lakou a. Papa! Bon e si m gon zanmi k ap vin la. Papa! Wi Mia. Vin pale w. Oh oh. Sòti m pral sòti wi m di w. Gade yon pwoblèm mezanmi. Men mwen ou pa di sòti m pral sòti. Papa. Men rad m ap mete m sòti. Poukisa tout fatra sa yo nan lakou a la? E si yon zanmi m ap vin la? M pa konprann. Poukisa fatra sa yo la? Men se konn jete fatra pa pase. Papa, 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 fatra sa yo atè a. Retire w. Men kay vin nan tou pre a la. M pa konprann. Papa pran fatra w al jete. M pa konprann ou. Al jete fatra. Oh. Al jete fatra? Sa vle di mwen k pou al jete pa vre? M pa renmen ou di m pran fatra m al jete. Al jete fatra papa, al jete fatra ou fè m pale twòp. Pa bliye, Efezyen 2. Anfan obeyise a vos paran. Kounye a la se ou k papa m, m pa gen danje. Ah! Cheri, m pa gen danje. Yon jou sa gen pou l fini. Kòm e ti moso dòmi ou ban mwen la, m al nan dlo pou al nan dlo, se mwen pou al nan dlo. A pa vini fè. Ki danje? Epi m ba, lè fanm ou vin la, gade lè sa ou mize, tande. Ah, cheri, m pa gen danje. M pa gen fatra. Oh. M pral fè yon plan ansanm avè w, ou fè kaka se ou k ap wè l. Nou toulède ap wè l. M ap pèdi, w ap pèdi. Nou toulède ap pèdi ansanm. M gen viza mwen menm. Nan anndan vilaj la pou pase. M gen viza mwen menm. La pou pase. Bon. Men sa n ap fè cheri. Fè m kite nan mwen. Demen si Dye ve, a 10 è. Depi w lè w rive lakay w fè malèt ou. M ap vin chèche w, m ap mete w nan kay madanm mwen an. Ou wè madanm mwen? Se gèp panyòl li manje. Mete l byen nan kay la pou mwen. Depi madanm ou trete m byen, pa gen pwoblèm. Mwen menm depi w trete m byen, madanm mwen trete m byen. Se pa ou k vin lakay li, li vin lakay ou? E lè w t ap ban mwen l lan, kisa k te pase? E pa nou de a k t ap fè l? Bon, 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 kòmsi nou p ap kite vòlèz. Nou p ap kite vòlèz. Nou p ap kite vakabon nou menm? Nou p ap kite. Kiyès ki vakabon an? E pa ansanm, e pa renmen nou te renmen? Ebyen nou renmen, kounya madanm ou ansent, dezyèm madanm ou ansent, premye madanm ou ansent tou jiskaprezan. Bon, w ap rantre nan kay la. Nan kay la pa rele m ni mennaj, pa rele m ni mari. M ap di madanm nan, m ap di madanm nan se ti sè m ou ye. Ou te Gonayiv, ou gon pwoblèm kèlkonk, m pral pase may la sou li. Ou gen chanm ou deja. Manman w konn sa k pase? Ou wè si w pa nike madanm mwen nan kay la pou mwen, m ap tèlman bat ou, y ap konn se yon baton k frape w. M tou pa lò. E se entere madanm mwen. Paske nou vòlè twòp nou menm. N ap fè gason okipe, n ap fè gason okipe pitit li pa pitit li. Se pi gwo mal ou kapab fè yon gason pou ba l okipe yon pitit ki pa pitit li. Se pi gwo mal ou kapab fè. Èske ou vle m ba w 5000 dola ou pa byen vin nan kay la ankò? Pou w degaje w avèk pitit ou a. Ba w 5000 dola? Lanfan, li dwe grandi avèk manman l, papa l. Manman l, papa l. Se ou menm ki papa pitit la. Ale mwen ki nan papa li. Jera, ou konn sa k pase, m pa ka nan diskisyon avè w tande. Demen si Dye ve, randevou an n ap kase l. Enben ok manman, ou fè tenten, ou fè tenten, nan van la w ap pase. Manman, gade, 10 è m ap vin chèche w lakay ou a. Ale non, ale non. 10 è m ap vin chèche w. 10 è. M pa ka konprann moun sa yo. Mwen avè w n ap nan gwo diskisyon. Ah, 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 ah. Moun vòlè mesye. Depi moun nan wè gon ti woulman nan men w mesye ki t ap vin sou ou, li ansent pou ou. Kolangèt mesye, fanm ayisyèn. Sa kraze mwen. Si ou mete l lekòl w ap pale l pou kounya menm fatra nan kay la yo pou jete. Pa gen danje. Ou mache vit pase. Non, pa gen danje. N ap sòti. Ya rele. N ap sòti rele m mete fatra. A yon derespektan. Mwen menm. Ou konn sa m ap fè. Se mwen k antò, mwen k antò. Pa gen pwoblèm, m te pran desizyon m pou m te sòti a, e m te sòti. E m te sòti. Pa gen danje. Y ap fè yon pitit. Se ou k ap jete pati a fè tout bagay. M pa gen danje. M ap pran desizyon m. M gon desizyon m ap pran. M ap tann Fedou vini pou m pran desizyon. Gwo Jera ban m rele Gwo Jera. Wouy cheri. Kè w kontan. Kè w kontan. Ah m te di w sa cheri, pa mwen renmen konsa m ede yon fanm bon pou mwen, m bon pou li tou, m pa ta fè bagay vakabon plimen k ap pran plis fanm, pakèt fanm, m pa ta bagay sa yo. Konn sa cheri, mwen se yon nèg byen m gen nan menm. Mwen ap bezwen kraze fwaye m. Jodi a m bal travay, wè m bò jounen an la, ou konn mwen plenyen twòp. Wouyy. Ooh cheri. Cheri, m kontan jounen an. Ah cheri, tout jounen an pou mwen fè sa w vle ansanm avè m. Ok. Oh cheri. Hein? M pran telefòn mwen pou mwen wi. Telefòn mwen? Wi, alo? Sa? Se pa vre. An? Pou misye leve men sou ou, pandan li konnen w ansent pou li avèk 2 timoun yo? Enhen. Enben ok cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M gen plizyè chanm la, donk e madanm mwen ki ansanm avè m, m gen plizyè chanm la, m ap vin pran w, m ap vin pran w. Enhen. Enben ok, ok, ou mèt ban m 30 minit m ap vin jwenn ou. Sa gen la bebe? Sa gen cheri? Kouzin mwen an ki Gonayiv la wi, nèg la ansanm avè l la, dèske l wè yon mesaj sou telefòn li, fi a deja ansent, li gen 2 timoun avè l, li bat fi a wi. Oh! Men nèg sa sa gen bon pou ou? Men vakabon sa yo vre mesye! Ah vakabon ayisyen? Se yo kap fè pale gason mal konsa wi. Moun sa pa moun non. Alò pou moun ansent ou bay kòm pou bat li. Oh moun sa son mechan. Cheri tande byen, fanmi rele fanmi, fanmi rele fanmi. Oh. Tande byen cheri, nou gen chanm ki vid la, e kouzin mwen li ye, li rele m pa ka kite l nan lari. Wi paske pwoblèm tout fanm tout fanm. Pwoblèm ou fanm e pou tout fanm. Wi. M pral dèyè l, m pral dèyè l, m ap fè l fè konesans ansanm avè w, m ap enstale l la. Lè tout bagay fin repran nèt, m a retire l la. Li pa ka sa bon pou li, se yon sè, li pa ka pran nouvèl sa yo. Men, vakabon sa yo. Enben cheri, ban m ale tire rad sou, ban m al chanje rad sou mwen m ka ale, tande. M ap vin jwenn ou, m ap vin jwenn ou. Tande, m al chanje rad sou mwen. Ah, men vakabon sa yo, vakabon ayisyen. Oh, mèsi Seyè. M pa konsa cheri. Oh, kòmsi ou pa la timoun yo san malèt, kot malèt la menm? M pa konprann Gérard. Kòmsi, sa di menm malèt la e mwen pou ki ta di w pou ki kote? Men kòmsi ou pa ka pran malèt la, manman mache. Gade gwosè ponyèt ou pou wè. Gwosè sa vle di kounye a m kenbe de timoun yo. Ok, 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 ok manman, ok. Konprann non. Malèt mwen, se ou pou pote malèt, e ou pou pote malèt la. Mwen bagay sa m pa konprann li menm, m pa konn nan kisa m lage kò m la non mwen. Mwen pou pran malèt la pou m pote malèt la tou. Non, refè, paske kisa. Papa! Papa! E! Pitit, kisa m te di w? M pa di w konsa e konte pou w rele l? Pa fè sa ankò tande. Cheri kè. Ah! Nou te pran blokis e vin ak ou sa e. Wi, fè m antre non. Vini, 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 vini koze. Vini. Enben, men madanm nan, men Kim. Men Kim. Enben, al bolo, oh, oh, cheri, oh, oh. Gade yon bèl sè w genyen. Mwen, gade, mwen m te gen pwoblèm ansanm avè l. M te pale l pou nèg sa. M te pale l pou nèg sa. M te fè 1 an pa pale ansanm avè l. Nèg la e vakabon li ye, li fanm tout kote. Li bat pran 6 pou li bat li konsa. Li bat li wi. Nèg sa son chòchè wi, li pa moun non. Ah monchè, si l te koute m, sa li pa tonbe nan sa. Li te koute mwen. Bat mwen, malgre l konnen m ansent. M pa bon, m pa konnen kisa m fè pou m te merite sa. Ou se ou ki pran kouzin ou lakay ou konn nan mete salo bay. Li te ka tiye fi an wi, e timoun yo wi. Li pa ban m goud ankò non. Mesye vòlè wi yo ye deyò a. Yo pa konn enpòtans fanm nan. Vakabon sa yo. Bèl grenn fanm konsa. Mezanmi yon fanm byen kanpe konsa. Mezanmi. Ou parèt kanmenm ou bat li lansent ou bat li. Ah cheri fò Vakabon sa yo. E mesye fatige. E ou pral fè yon bagay pou yo m pral montre chanm li. Tande. Aprè sa e lakay ou ye gade gade. Gade madanm mwen se zanmi w gade m fè kòkòday yo tande. Ann al ann al m montre chanm li. Wi m montre chanm li. Ok. Al montre nou chanm nou. Gason ki vagabon wi, gade bèl bout fanm konsa. Ooh rasta bèl wi. Mwen pitit. Men chanm ou kouz. La ou alèz, ou konprann? Gen kabann tout bagay, donk manje ap prepare manje. W ap manje talè. Bon, kòm kounya nou poko pran. Kanmenm nan bèl kay sa ou mete dam sa. Ou pa fin kòmanse non. Hein? Ou pa fin kòmanse non. M ap gade, sa di mwen pa t merite. E pa mete ou pa t merite. Bon, ou fin konprann ansanm avè m. Ou pa fin pale ansanm avè m. An m pa t merite l. M pa di w pa t merite l, èske w te la? Ou te jis yon kote bay m konnen bagay, yo fè bagay dèyè mwen, epi w ap fin vin pale. Pa kòmanse vin pale, fin pale, m respè pa tande. M te fin pale ansanm avè w. Tout timoun yo, epi lè m vin gade bèl kay sa ta Cheri, bon, bon, m se papa yo, men lè madanm nan la se pi fò pou m ye. Ou konprann? Ala ke m aranje m la pou m fè w al yon lòt kote. Mèsi lavi. Mèsi lavi. Pa fin kòmanse m. Viens, viens ma chérie. E pa vin bay pwoblèm nan kay la. Wi.